Bonjour, bonsoir à tous, bonswa tout moun, ou menm kèlkeswa kote w ap gade e nou la sou Fòmasyon e Enfòmasyon News. Kòm ou konnen deja, nou menm sa ke nou fè se ba w fòmasyon e enfòmasyon. E nou te pwomèt ou sa ke nou t ap travay pou ke nou te ka rann chanèl la efikas, pou chanèl la te ka pote anpil benefis pou ou, benefis enfòmatif e benefis fòmatif. Donk, jodi a, e nou pa vrèman pote nouvèl pou ou nan moman sa, nou jis pote yon entwodiksyon pou ou a la fòmasyon. Se kisa l ye? E kòm nou konnen sa deja, nou konnen, e pou moun ki pa konnen yo tou, n ap tou fè w konnen sa, nou se Pwofesè Julio, pwofesè de lang modèn. E non pa nou, se Julio Elistin, se nou menm ki nòmalman fòme e chanèl sa a, se chanèl sa nou dirije pou nou kapab pote tout sa ke ou bezwen o nivo de fòmasyon e enfòmasyon. Donk, nou fòme SIA, ki se Centro de Idiomas y Alfabetización, oubyen tradwi an kreyòl, Centre de Langue et Alphabétisation. Donk, atravè de sant sa a, nou devlope yon pwogram ki gen pou l wè avèk alfabetizasyon e lang modèn. Ladan ni, nou pèmèt ke moun ki pa konn li ekri yo, pou yo kapab aprann li ak ekri, e konsa tou pou moun ki konn li, konn ekri, men ki nan viv nan yon peyi ki petèt pale espanyòl, oubyen pale anglè, oubyen pale pòtigè kèlkonk, yon lòt lang kèlkonk ke nou menm nou domine, pou nou ka ede moun nan pou l ka degaje l nan lang lan. Ok, donk, se nou menm vrèman ki fonde e pwogram nan, men nou pa neglije pou nou pote fòmasyon ba ou tou. Nou fè ansèyman. Donk, pou nou kapab rann pwogram nan efikas. Ou menm, si w rive sou chanèl la pou premye fwa, ou poko abòne, n ap mande w pou abòne, pou kite yon ti grenn like si w renmen videyo a. Ebyen, e finalman, ou kapab pataje l tou a tout moun ou konnen ki ta renmen aprann yon lang ke li pa konn pale oubyen ki ta renmen aprann li avèk ekri. Donk, nou, lè nou kòmanse travay la, nou te konn travay pou Ayisyen. Nou te konn fè li sèlman pou Ayisyen. Donk, nou konnen gen anpil Ayisyen an Repiblik Dominikèn, e patikilyèman. E konsa, tout Ayisyen sa yo te ka arive benefisye pwogram sa. Nou te fè li pou Ayisyen, paske nou menm nou ne an Repiblik Dayiti, men nou pa grandi an Repiblik Dayiti. Sa vle di pwogram sa, li ap fonksyone la an Repiblik Dominikèn, men piske se nan modalite vètyèl la, tout kote ou ye, ou kapab benefisye pwogram nan. Donk, pandan ke n ap travay, nou te chwazi fè li pou nou prive, men nou fè li piblik tou, paske nou te toujou jwenn sant edikatif prive e piblik ki te konn ba nou kontra. Donk, nou te, avèk letan, nou te vin pran de fòmasyon akademik e inivèsitè ki te pèmèt ke pou nou pa t sèlman fè kou pou yon kategori de moun, pa egzanp, pou granmoun yo, men pou nou te ka travay ni pou adolesan, ni pou adilt, ni pou timoun piti yo tou. E ni nan lekòl prive, ni nan lekòl piblik, ni yon kou pèsonalize, ni yon kou piblik. Donk, avèk tout enfòmasyon sa yo ke nou te pote pou, nou pote pou ou, sa vle di ou gen yon ide de kiyès ke nou ye e ki misyon ke Bondye mete nan men nou sou tè sa. Donk, nou p ap pote plis preyanbil pou ou, n ap rapidman rantre nan grenn nan pou nou kapab pataje fòmasyon ke nou pote pou jodi a. Kòm nou pa vle fè videyo a twò long, finalman, n ap nou te jis pote de tèm pou ou, ki se baz pou aprann yon lang. An nou ale rapidman nan premye pati a, ki se alfabetizasyon. Paske pati alfabetik lan, wè nou pa di alfabetizasyon, wè, pito nou di alfabetik lan, paske jodi a, nou ap pataje avèk ou, sa nou pote pou ou jodi a, se yon entwodiksyon au cours d'espagnol. Nou pote yon entwodiksyon nan kou espanyòl la pou ou. Dakò? E finalman, n ap eseye, n ap eseye travay avèk ou nan pati espanyòl la. Dakò? Nan pati espanyòl la. Ebyen, nou pral kòmanse avèk alfabè a. Ok, nou gen alfabè a an espanyòl, nan bon dominiken an, yo di w abecedario. El abecedario, se sa ke tou yo di w alfabeto. Ok, el alfabeto. Ebyen, nou pral gade, e nou pral eseye gade pou nou wè kòman sa ye nan alfabeto. Nou deja konnen nan lang espanyòl la, gen 26 lèt, menm gen 27 lèt, byen ke nan lòt lang yo genyen se 26 lèt. Donk, nou pral wè kòman ou ka pwononse e li 26 lèt sa, 26 lèt sa yo, men nan ka sa, se ka espanyòl la. Donk la nou wè 26 lèt, men nan ka espanyòl la, li gon lèt ki ajoute. Lèt sa ki ajoute a, se lèt ki rele ñ. Pa egzanp, lè w ap ekri niña oubyen niño, w ap wè li gen gon N ki gon ti trè sou tèt li. N sa rele ñ. E donk, nou pral wè kòman yo pwononse lèt sa yo. Nou gen sa a, se A, B, C, D, E, F. Apati de A, B, C, D, E, lèt sa yo pa chanje avèk fransè a. Men apati de F, F la, li vin ba yon son long. Nou gen F, G, H, I, J, K, L, M, N. Ebyen, apre N, nou gen yon lòt lèt nan espanyòl la, ki se yon lòt N, men ki gen yon ti trè sou tèt li. O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ok, kounye a la nou deja wè vrèman 26 lèt la. E nou di w se lòt lèt nou pa ajoute la, se menm lèt la toujou, se menm N nan, yo met yon ti trè sou tèt li, pou li menm ki jwe wòl GN nan lang fransè a. Ok, kounye a nou pral wè rapidman, kounye a la, nou pral nan lòt etap. Etap sa li menm li gen pou l wè avèk konjigezon de vèb. Konjigezon de vèb. Poukisa nou pale de konjigezon de vèb? Se paske lè ou bezwen aprann yon lang, si w pa konn, si w pa ka konjige vèb la, ou p ap ka pale lang lan. Men avan tou, nou pral pran premye etap la ki se les pronoms personnels. Pwonon pèsonèl yo nan lang espanyòl la, yo rele yo los pronombres personales. Los pronombres personales, ki son yo, tú, usted, él, ella, nosotros o nosotras, vosotros o vosotras, ustedes o ustedes, ellos o ellas. Entonces, sa yo yo rele yo pronombres personales. Pero aquí en este caso dicen, nan ka sa a, yo di pa di pronombres personales, yo di persona, ok? Entonces aquí tenemos presente del indicativo, ki vle di présent de l'indicatif. Entonces, nou pral wè konjigezon vèb la. La nou gen n ap pran premyeman se vèb ser, ki se le vèb être. Men menm vèb estar la tou, se menm vèb être la, men chak ap aplike nan yon sans diferan. Ok, nou prale nan pati C la, nou gen se yo soy, yo soy, tú eres, usted, él, ella es, nosotros o nosotras somos, vosotros o vosotras sois, ustedes, ellos, ellas son. Ok, pati sa li menm, li gen rapò avèk je suis, tu es, il est, je suis, tu es, vous êtes,